Ah, Boze, sa k genyen menm? Ah, ou konnen m byen poze m atè a la. M ap reflechi pou m wè se sa k ap fèt. Ah, monchè, nèg la menm. Ou pa lòt nèg yo, Black Shower menm. Black Shower, m sot kwaze misye ba, misye di talè l ap vin la, men m pa konnen. M pa konn si misye ap vini. Bon, e bagay lan tou. Vwayaj la, bagay vwayaj la, misye prale kanmenm? Non, misye genlè prale kanmenm, men jan m wè bagay yo ye la, frè, jan misye, m wè misye, misye strese, misye genlè pa prale. Men jan misye lèd la tou menn, èske y ap pran jan de nèg lèd sa yo lòt bò menn? Men sa voye m nan bagay la. Y ap tou voye l tounen tou, wè. Oubyen, fò ta di misye, misye manje lèd li a manje. Se sa, wi. Konbyen misye ap vini menn? Yes, misye, ah, ok. Pa kite mwen. Ap chante. Pa kite w ki. Ou grangou? Ah. Ou konn pa m bagay grangou menn. Non, monchè, m tande w ap pa kite. Ou konnen m pa nèg ki pou grangou. Kiyès ki pral kite w la? Se sa k pa nèg ki pou grangou. Ah, on mizik de nèg y ap pase la menn, mizik la tèlman bèl menn, m anvi chante l tou. Mizik ki di pa kite m. Wi, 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 se konn mizik la. Bon, e pa nan bagay pa kite m nou ye la pou le moman la. E pa bagay vwayaj la. Kòman bagay yo ye, monchè, men nou. Mesye, nou konnen tout bagay, nou konnen tout bagay mwen te gentan oke la menn. M t ale menn. Mesye, dezole mesye. Ou konnen mwen m t ale avan menn, mwen m ap esplike m papa m p ap fon pa. Kòman w p ap fon pa? Ah, monchè, monchè egare konsa. Kòman w p ap fon pa menn? Yo, mwen m di, li tèlman fatige nan bagay sa menn. Ou wè lè avyon ap pran lè a menn, avyon an gon frennen pou l bay baz. Konsa menn. Ou wè, sa k pi di a menn, e lè avyon ap fè bak menn. Yo, bon, sa k plis fè m mal la m pral ba nou mesye, sa k plis fè mwen mal la baz. Ou konnen, mwen m pati. Mwen m te ale nan jedi m kwè. Mwen m fè nenpòt 3 semèn anlè avan l rive. Akòz avyon ap plede kanpe chak kote li rive l ap kanpe met moun atè menn. Men sou lamè a menn l ap kanpe met moun atè menn. Ok, bon ou poko konn anyen. M gon tonton m lòt bò mesye. Sa k fè nou konn tonton an pa vini? Chak pou tonton an vini, yon pakèt vye enfòmasyon y ap voye ba li. Kisa k fè w konnen misye pa vini? Misye di an Ayiti tèlman gen chalè, ou menm w ap vin pale m de kanpe bay. Wi, avyon kanpe. Misye di an Ayiti tèlman gen chalè, li tande menm glas pa glase. Kèt, gad on pawòl mesye. Mwen m ou bezwen la pa vre? Kòman ou m bezwen? E pa m bagay m di w? Ou mèt rete frè m. Mwen m ou bezwen. Ah, ou mal pale vre. Glas pa glase. M ale papa. Nèg sa yo toujou gon frekan y ap vann moun kòmsi yo ka bon sou moun. Nèg sa yo wè yo ka bon sou Mesta King. M ap prepare m plis pou nèg yo yon lòt lè. Oh, gade Nicky menm. Sa k genyen menm menm? Bon, si e pa t yon nèg m te konnen la, sa w konnen m ta pral di misye la? Sa w ta pral di? M bezwen nèg pou m bo sou li, m bezwen nèg pou m fè fè yon pakèt makak jodi a. E vre? E pa ti lontan m la lontan non, donk m pa konn si w sou men w. Nenpòt nèg k ap pase la a, gade, n ap solo epi n ap fè nèg la fè yon pakèt makak. Ah, e men pa gen pwoblèm, n ap tann nèg la monchè. Mwen, sa m ap tann la papa? Wè nenpòt nèg k ap vin sou sistèm mwen la papa, w ap reponn kesyon nan men m. Wi, n ap tann li. E w pa ka pa reponn li. Yo, n ap fè, wè, n ap fè misye swe anba pawòl. Ah, monchè, ou deja konnen nou, ou gentan konn nou menm kòman nou ye menm. E, pa gen nèg k ap bon sou nou. Pa gen nèg k ap bon sou nou vre non. Yo, ou wè nèg k ap bon sou nou an, li poko fèt e manman l mouri deja. Bon, w ap pale tenten, bon, mwen, wè manman l mouri, mwen, grann manman l mouri. Bon nèg k ap vini la. Bon ti mawon. Yo, vini m pale w, vini m pale w, rive sou nou, rive sou nou. Mesye, nou wè peyi a pa bon, mesye. Peyi pa bon. Yo rele misye ap di peyi pa bon, e pa m pale w, m pale w, m pale w. Pa bon, papa. O, e mwen k rele w papa. Ok, èske, bon, m ap ba w yon enfòmasyon. M ap ba w yon enfòmasyon menm. Fò pale, frè m, pale, pale. Èske w pa konnen yon patnè wouj toujou ap pase nan zòn nan la bro? Non, m pa konnen patnè wouj non. Oh, yon ti patnè wouj byen nwa, byen nwa. Sa n ap di m la mesye? Woy. Pa monchè men ou pa nèg zòn nan men. Patnè wowo ki misye kout anpil men misye wo anpil. Ou pa konn misye? Yon patnè li wo li kout. Li byen byen nwa. A monchè n ap dekri nèg la ba ou konsa menm. Ah ok, m konn misye. Talè monchè non banm di w. Wè m ap di w misye gon on misye gon on frè l. Frè a misye toujou toutouni men de men misye toujou nan pòch. Ou pa konn frè a tou? Ah ok, m konn misye. Wi, ki kote ou konn wè l konn fè? Ah, misye konn moute anba a. Kòman misye ap moute? Kòman misye ap moute anba? Misye konn moute anba a. Ok, m pral mande w dènye enfòmasyon. Èske tèt misye pa kale? Èske misye pa chòv epi l fè ti kouri? Ou pa konn misye? Ah ok, non fò konnen l. Paske lò e fò konnen l. Patnè chòv ti kouri a, misye toujou gen ti kouri men misye chòv. Men patnè w di m nan m konnen li konn moute anba. Ah ok ok. Men misye konn moute anba. Ok, men a kilè w konn wè l pase? Hein? Kot misye konn pase menm? Misye, li pa pase ni lajounen. Kèt, gad on pawòl mesye. Oh, bòs mwen m ale tande papa. Yo, genlè e nan rèv m ye la, m pa kwè misye te ka di. Mesye! Mesye! Lèm gade ki bon sou mwen konsa e.